Madam, mesye, jodi an nou nan Treme, Treme ki se dezyèm seksyon kominal Aken. Nou rive nan zòn sa, gen granmoun sa ke n ap gade la, li genyen 122 zan. 122 zan, li pale, li fè ti mache tou sa. Men nan moman ke nou vin wè l la, li gen yon fyèv, se sa k fè ke ou kapab wè li yon ti jan konsa. Nou pral fè yon ti pale avè l. Manman, kòman w rele? Yo rele m Terezina Gwen. Terezina Gwen? Terezina se bon non. Ok, Terezina Gwen. Wi. Ok, ou gen yon ti non? Madanm? Madanm. Madanm. Èske ou wè byen nan zye a? Non. Ou pa wè? Lò m rete, zye a yo wè nwa, m pa wè ditou. Ok. Èske ou ka fè ti mache tou piti? M ka fè ti mache depi pye mezi a. Ok, ok. Kòman ou santi w? Èske ou konn malad? Non. Ou pa konn malad? Ti maladi mwen, e si m gen yon mo dan. Ok. Apre sa, m pa janm malad. Ok, ou pa janm malad ditou? Non. Paske m ap fè ti travay. Ok, ok. M konn akouche fanm. Wi, ou se saj fanm, se sa. Bon, e grann, e, ou se moun isit Treme Aken? Wi. Ok. Isit Treme m ye. Ok. E moun la m ye la pitit mwen ye. Ok, mari w mouri lontan? Ah, afè mari pa konn. Ok. Sa fè sa. Wi. Monchè, nan pon lè, m te gen mari. Pase se tre m ap regle. Ok. Ok. M ap regle tre, m ap fè ti travay mwen. Konbyen pitit ou genyen? De sèl. Ok. M pèdi youn. Ok. M rete youn. Ok. Lòt la menm jan avè m. Ok. Sa vle di lòt la li gentan granmoun? Wi, men kay li la. Ok, kay li la. Li la tou? Wi. Ok. Talè m pral wè li. Eskize. Wi. Manmi, e pa tout moun ki gen chans pou rive nan laj ou, ou a laj de 122 zan, ok, ki sekrè a, kisa ki fè ou dire konsa? Anben, sa k fè m dire konsa, m pa ka di w, m se moun ki pa gen okenn krim nan tèt mwen. Paske tout sa m ap fè, m fè l ak bon santiman. Ok. Si m sou la, m bezwen wòch la, m pran wòch la, lè m vini m vle pran wòch la. Ok, ok. Ya, ou di ke ou genyen pwoblèm zye sèlman. Men e zòrèy la, èske ou tande byen? Zòrèy la. Wi. M pi tande nan zòrèy la pase nan zye a. Ok, ou tande nan dwat la pi byen ke goch la? Wi. Ok. E èske ou manje byen? Ah, se manje a, e si m jwenn li. Ok, depi ou jwenn manje a, ou manje l, ou pa gen pwoblèm? M manje yon ti kal ladan l, m rete la. Ok, wi, ou manje yon ti kal, ou pa ka manje anpil? Non. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, e èske ou konn al lopital? Non. Pa gen medsen ki konn vin vizite w la? M pa janm al lopital. Sèl yon sèl lè m al lopital, se yon dan m te genyen ki t ap fè m mal, m ale m rache dan depi lò m pa janm al lopital. Ok, ou pa soufri okenn maladi? Okenn maladi. Maladi men kounye la. Ok, e èske ou sonje sou ki prezidan ou te fèt? Non. Ou pa sonje sou ki prezidan. Men nan epòk ou, ban nou yon ti istwa ki, yon ti bagay ki te fè kè w kontan dan le tan ou t ap leve lè w te jèn fi. Ban nou yon ti istwa, yon bagay ki te pase. Anben, kisa nou gen pase? Pase lò moun yo rete yo tout anba vant mwen. Ap ba m fraz, mwen m ap ba yo fraz. M pa di anyen. Ok. E èske w te konn Flora? Wi. Ok. Tan Flora. Tan Flora, m konnen li. Ok. Yo di m li te move anpil. Èske se yon verite? Wi. Ok. Tan Flora te move. Ok. Apre sa, lò tan Flora, lò a, m gen dwa chita anba kabann, m ap gade. Ok. E mentnan nou Treme, ou te konn al nan vil Aken? Wi. E a pye ou sou bourik? Wi. Ok, sa w te konn al fè? Al vann. Al, ok. Al achte. Lè w fin vann, w achte ti komès ou, ou moute. Ok, kòman sa te ye lontan? Lè w fin vann, w achte ti komès ou. Ki kantite kòb nan epòk ou ou ta dwe gen nan men w pou w ta al nan mache? A? Lè pou w al nan mache, ou jwenn 50 ou pran. Ou jwenn 100 ou pran, sa ou jwenn. 50 kisa? 50 goud. 50 goud? Èske 50 goud ou te ka plen 2 sak pay bourik avè l oubyen se yon sachè ou te ka kenbe nan men w a 50 goud pwovizyon? 50 goud pwovizyon, m ka fè li. A, sa pa gwo. Ou fè 50 goud la, ou rive nan yon fin avè l. Ok. Bon, zanmi mwen yo, sa se premye pitit madanm nan nou ap fè w fè konesans avè l la, n ap filme pou ou an. Se premye pitit li, ou kapab wè kote ke sa madanm nan ap di nou an, se pa yon manti, laj li gen 122 zan. Manmi, kòman w rele? Diani. Diani, ki laj ou? 77. Wi. M ap gen nesans lan nan men Rana Zidane gade l anvan l al travay. Li gen pi piti? E pa vre. Li gen plis? Wi. Li gen plis? E pa vre. Li gen 92. 92 an? Ok. E manmi sa li gen 92 an. Li se premye pitit madam Terana, se sa? Trezina. Trezina. Ok, li se premye pitit madam Trezina. Ou kapab konprann sa. Manmi sa li gen 92 an. Epi manman l ap viv toujou. Kisa ou ye? Ou se premye pitit? Premye, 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 premye vant. Ok, ou se premye pitit manman w? Wi. Ok. Èske w sonje kijan manman w te rele? Teresni Dolis. Teresni Dolis. E papa w, kòman l te rele? Lajes Nògwen. Lajes Nògwen? Wi. Ok. E Manmi Gwen, e èske ou konn pè mouri, pa egzanp? Gen de moun, depi yo tande afè lanmò, yo konn pè. Èske ou pè? Èske ou konn pè? Non. Ok, men èske ou konn di, èske ou konn di ke nan moman ou rive la, ou te dwe mouri deja? Èske ou konn di sa? Wi. Poukisa ou di sa? M di sa lè m ap pase twòp, lè m wè m ap pase twòp rève. M di sa, sa m di chak jou. Men ou pa soufri, manmi, paske ou pa gen okenn maladi, ou pa soufri. Oh, m soufri. Oh, ok, ok, ou gen doulè. Ok, ou gen doulè, ok. Li pa soufri maladi, men li gen doulè. Oh, ok, ok. Zo yo k fè w mal oubyen pye w, janm ou? Non, ya, ou konnen li pa mache. Ou pa wè sa, ou pa wè. Ya, li pa mache. Se sa. Vwala, vwala. Wè, nou wè, nou wè, nou wè, dakò, nou wè, wi. Ou konnen, li pa mache, li rete yon sèl plas. Se sa ki koz ke doulè a li menm, li rete sou. Ok. Ah bon, li konn kwit manje pou kò l? Ah, tout bon, manmi? Si ou te kapab la, nou ta fè w fè yon ti manje pou nou la, wi. Ah, men kounye la, nou pa ka, m pa kapab. Kounye la, m pa kapab. Ok, ok. Manmi, ki konsèy ou bay jèn jounen jodi an pou yo te kapab rete viv osi lontan menm jan avè w? Ah, ba nou konsèy kounye la, moun kounye la, yo avè m pa menm. Yo avè w pa menm. Kòman sa? Kòman sa, manmi? Apre sa, yo menm, yo pran dènye bagay pou Neri, mwen menm, menm, m toujou nan seryozite. Ok, ok. Dakò. E, nan, m toujou konn tande granmoun konn ap pale de tan lontan a tan jodi an. E, ou menm, kòman w wè tan lontan a tan jounen jodi a? Sa ki pi bon ou ki antre de tan sa yo? E lontan, tout tan ou te bon. Wi, la, e dife nou limen. Nou limen dife kounye a? Wi, wi, la, e limen. E dife. Ok, ok. Lontan, te gen la, te gen bon tan. Ok. Dakò. Oditè yo, anfèt, nou menm k ap swiv videyo sa a, enben, n ap swiv granmoun sa a ki genyen 122 zan, ki abite Treme, dezyèm seksyon kominal Daken. Se li menm ke n ap fè yon ti pale ansanm avè l aprèmidi an la a. Jodi an se lendi 7 oktòb 2019. Nou nan ane 2019, li genyen 122 zan. La a nou kapab di dam sa a li se dwayèn, se dwayèn komin Aken an la. Ok, la a, nou kapab di dam sa a, se li menm ki pi gran ke tout moun nan komin Aken an la, 122 zan. Manmi, èske w konn kite vil Aken kote w ye la? Èske ou konn ale lòt kote, Okay, Pòtoprens, Jeremi, sa yo? Se yon sèl peyi mwen si pa konnen. Ki kote? Sèl grenn Pòtoprens. Ou pa konn Pòtoprens? Non. E, èske w konn Okay? M konnen, m pa konnen Pòtoprens, m pa konn, m konn Okay. Ou konn Okay? Ok. Wi. Ok. Men m pa konn Pòtoprens. Ok, ok. Tout bat m bat pou m rive rive Pòtoprens, m pa ka rive. Ou pa gentan rive Pòtoprens? Ok, ok. Manmi, e, èske ou manje tout kalite manje? Sa m vle di pa la, èske ou manje diri? Tankou nan epòk pa w la, diri pa t osi alamòd nan epòk pa w la. Ah, m te manje. Ki manje ou plis renmen? E sèl, manje m pi renmen. E ti bwa, bouyon bagay m renmen. Bouyon? Wi. Ok, ok. Bon, anfèt. Bwè, bwè ti bouyon mwen. Ok. Ji. Ok, bwè ti ji, se sa. Manmi, ban nou yon ti istwa non, ban nou yon ti blag. Ok, nou ta renmen tande yon ti blag nan bouch ou, ban nou yon ti istwa. Paske devan w se timoun nou ye, nou ta renmen tande yon ti blag. Ban nou yon ti istwa, ban nou yon ti bagay ki te pase. Ah bon, ti blag la, m bliye yo. Ah, ou bliye yo? M bliye yo. Ok, ok. M bliye yo. E men moun ki kapab ta ba w blag la wi, men m bliye yo. Ou bliye yo? Bliye. Bon. Manmi, genyen anpil telespektatè ki pral gade w la. Depi nou kòmanse pale la, ou chita. Èske ou ka fè ti kanpe? Wi. Fè yon ti kanpe pou mwen. Èske ou ka kanpe pou kont ou? Wi, ap kanpe. Ok, èske ou ka fè yon ti mache? Fè yon ti mache, fè yon ti mache al byen, fè yon ti mache. Ok, ou mèt tounen, ou mèt tounen, ou mèt tounen. Ou mèt tounen, ou mèt tounen, al chita. Al chita. Kenbe chèz la pou li, mesye. Kenbe chèz la pou li, pou si. Non, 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 pa kenbe l, non. Ok, ok. Ok. Chers amis, 122 ans. Se pa yon mens afè. 122 ans, madam nan li genyen. Epi, ou wè li kanpe pou kont li, chita pou kont li, li fè ti mache pou kont li. Sèlman zye an ki pa bon, li tande, ok, li fè tout mouvman, li pa soufri okenn maladi. La, nou nan Treme, dezyèm seksyon kominal d'Aken. Premye pitit li genyen 92 an. Premye pitit li gen 92 an. De pitit li te genyen, li rete youn, youn mouri. Ok, 92 an. Sa k fè nou pa montre nou pyès madanm sa a avèk pitit li a pou n ta wè egzakteman laj yo, se paske o moman ke nou rive a, moun yo pa t konnen si n t ap vini, pyès yo, yo nan men lòt paran. Li pa nan men yo, se sa fè nou pa filme pyès lan. Si tout fwa nou deside nenpòt lè, m ap retounen isi a ankò pou ke nou vin fè menm sa nou sot fè an la, epi tou pou nou filme pyès yo pou nou wè verite a. E se si an 2020, si Dye le veut, m konnen ke manmi an poko ap mouri. An 2020, si Dye le veut, n ap retounen isi a. Swa premye janvye 2020, n ap retounen isi an la. Epi, m swete lè sa a n ap jwenn pyès lan, n ap jwenn pyès, ni pyès pa l la, ni pyès pa pitit li an, pou n filme pyès yo tou, pou nou wè egzakteman laj moun yo, pa gen manti nan sa. Ok, sa se yon patrimwàn ke l ye pou nou menm nan Aken. Se pa fasil pou jwenn yon moun rive nan tout laj sa a.